Chak ou vin kay yon moun, ou pran rad moun ou mete, moun nan tou fè w kado l. Ou t ap tou deja sou men w. Ou konprann sa m di w lan wi? Ou t ap tou deja sou men w. Chak lè, m te gon panye kilòt nan beny lan. Bagay pou m pa t pale, m ap pale yo, m ap fè w kite sanwont. M te gon panye kilòt nan beny lan. Chak m antre, mwen wè kilòt yo vin pi laj. M wè kilòt yo ouvè, lè m pran sant fouk kilòt yo, m wè sa se pa sant mwen paske chak fanm gen sant bouboun pa yo. Chak fanm gen sant bouboun pa yo. Lè m pran sant kilòt lan, mwen wè se pa sant bouboun mwen li ye, mwen wè kilòt lan ouvè, mwen pa mete kilòt lan, mwen tou mete yo nan menm rad li mete yo. Depi lè sa, ou ta sou men w. Ou ta sou men w, m pa ta kwè yon jou ou ta vin pran non mwen menm Tchouli. Mwen, ou te konn rele m manman. Nan sans mwen menm ou te konn rele m manman, e pa nan sans m ap repwoche w non. Paske gen de bagay yon moun fè w, li fè w mal ou sipoze pale ansanm avèk moun nan pou pale a santiman moun nan, pou moun nan pa janm fè moun sa ankò. Ou vin lakay mwen, ou wè charyo kilòt mwen anndan. Chak w ap chanje rad sou ou, chanje yon rad mwen, ou chanje ou met yon kilòt mwen sou ou. M pral bay moun yo prèv. Gad yon pati nan fim nan. Lè w te antre nan beny lan, ou te pran yon kilòt nan bagay la ki te koke a, ou fouye kilòt sa sou ou, èske ti kilòt ble tanga sa w te met sou a e te pou ou l te ye? W ap fè yon fim nan beny lan, w annik pran yon ti kilòt mwen koke, ou pran kilòt lan ou fouye sou ou, kilòt lan pa t pou ou. Se kilòt mwen li ye, m sezi nan fim nan, m di gad jan manzè ye, epi l ap pede met kilòt mwen yo sou li. Mande nenpòt ti medam ki nan fim mwen yo, mande Mata, mande Nina Mou, mande Sherline Celestin ki zanmi m. Mande yo sa m konn di, chak ou ap chanje rad mwen, ou tou met kilòt mwen sou ou. Eski Dawonn pa t fè w malonèt, Dawonn di konsa w ka met rad Tchouli ou pa sipoze met kilòt li. Chak ou mete yo, m tou ba ou yo. M fon yon pakèt chachè pou ou, m pa mete yo paske mwen menm, ou pa gen menm sant ansanm avè m. Se pa blaze m ap blaze w non, m ap pale avè w pou w ka gen respè pou tèt ou, pou w ka gen respè pou lòt moun ki pral zanmi w. Kòm mwen menm m pa t janm zanmi w. Paske m pa t renmen fòm ou, m pa t renmen stil ou, m pa t renmen vibe ou. Mwen pou m byen a yon moun fò vibe moun nan rive sou mwen. Ou tande sa m di w lan? Chak rad mwen mete ou ouvè rad yo m fè w kado yo. Ou pran yon pakèt mwen rad mwen w al avè yo, gen yon ti konplè m te tèlman renmen, m blaze w m gen mesaj lan la nan telefòn mwen, m blaze w m di w konsa pote rad la ban mwen, lè w pote l ban mwen kisa m fè? M pa di w mèt pran l, lè w mande m eski se fou m te fou lè m te di w sa. M di w mèt pran l m pa bezwen l. M di m pa konn sa k te pase m lè m te joure w lan, m pa bezwen l. Depi w ouvè yo m tou ba ou yo. M pa yon moun ki gen move kè. Mennaj ou a kenbe w nan bouzen l mete w deyò. Ou vin lakay la. M ba w lòt ti chanm nan pou w rete. Ou pa peye manje. Ou pa peye anyen. Pa t gen plas kote pou te met rad ou. Ou mete tout rad yo sou balkon lakay la. Hein? Ou mete rad ou sou balkon lakay la m ba w ti chanm nan pou w dòmi. Hein? Kounye a pou w gen kè pou w ap fè manti sou mwen pou w ap di konsa w te souse koko m. Kijan m pral fè ba w souse koko m si m pa nan madivin? Kijan m pral fè ba w souse koko m si m pa nan madivin? Ou gen kè pou se jenn fanm, ou gen fanmi, ou gen manman. Pou gen kè son malerèz ou, ou pa menm ap travay, ou pa gon goud nan bouda w. Pou w di konsa w te souse koko m. Kijan w santi w pou w ap fè manti sou yon moun ki gen fanmi l k ap gade l? M gen manman m, m gen papa m, tout ap gade m pou annik rete w mete non Djoulou di w konn souse koko m. E pa, sa w fè a la se pa bagay pou mouri, pou w ap fè gwòsè manti sa sou mwen. Ou te ka fè yon lòt manti sou mwen. Tout zanmi m te byen avè yo, yo pa ka janm di konsa ke yon jou Djouli konn nan bagay fanm a fanm avè yo. Depi m byen avèk yon moun, m respekte l, m respekte chen devan pòt li. Lè w te vini avèk mo madivin nan lakay lan, m pa di w konsa pou m pale avè w, fò w pa janm pale m de afè madivin, paske fò w gen respè pou mwen. Ou pa janm, sa w gen lakay, ou gen respè pou mwen nan sans sa w pa janm pale m de bagay madivin, se vre, ou pa janm mande m plimen. Sa m ka konprann li depi w konnen yon moun pa madivin, ou pa pale l de madivin, sa, 100% ou gen sa lakay ou, ou te respekte m, ou konn dòmi lakay la, ou pa manyen m. Se respè sa m te ba ou. Ou konprann sa m di w lan? Se respè sa m te ba ou. Pou valè fanm k ap koze avè m sou Facebook, pou valè bèl timoun mwen gen nan kontak mwen, pou m pa ta wont, pou m pa ta gen kè nan figi m, se ou pou m ta pran? Se ou pou m ta pran? Poukisa m ta pral pran w menm? Ou pa gen kòb, ou malerèz ou ye. Chak lè w vin lakay mwen, se mwen k oblije desann anba pou m al peye Uber a pou ou. Gras a mwen, m fè w pa mache nan bis ankò. Depi w ap vin lakay la, m di non, ou nan feyton, ou pa sipoze ap mache nan bis pou Ayisyen yo ap plede wè w nan bis. Ou sipoze pran Uber pou vin lakay la. Pou gen kè pou ap fè gwòsè manti sa yo sou mwen, fò di yo moun yo poukisa w rayi m wi. Fò gen kè pou di moun yo poukisa w rayi m. Tande sa m ap di w lan. W ap pran pòz ou w ap vin pale, ou tonbe ap lonmen non Sarana avè w. Sara pa t ap janm vin fè gwòsè manti sa w fè sou mwen an la non. Ou pa wè lè Sara t ap pale a, Sara te fache avè m. Poutèt m te lonmen non mari l, m te di mari l mawozo. Ou pa wè Sara pa t janm ouvè dan l pou l te di sa w di an? Ou vin lakay la, kanè w fini, ou pa gen kanè. Kanè w fini. Ou di Djoulie fè yo mete m nan travay ou a non. Mwen di depi kanè w espire yo p ap pran w. Jodi an w gen kè pou w di konsa ke Djoulie ap fè bouzen, Djoulie ap travay nan kafe. Kòman w santi w lè w ap fè manti sou yon moun? Kijan w santi? Èske w ap byen dòmi? Èske w, m ta renmen konnen mwen menm si w ap dòmi. Ou gen kè w pran men w ekri sa, w ekri sou mwen. Èske w ap dòmi? W ap gade menm m te gentan retire pwason mete sou bagay la. Gade sou bagay kote anba vè yo. Hein? Ou renmen avèk yon ti patnè k rele Fanò ki se DJ. Fanò mete w deyò lè l vle. Fanò choute bouda w lè l vle, li mennen lòt fanm al fè manje pou li nan kay la paske w pa konn fè manje. Ou vin lakay la w ap kriye, ou di m Fanò mete w deyò paske Fanò wè w pa gen kote pou rete. M fè w ret lakay la. Non Djoulie pa kriye non pa kriye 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 m pap kriye si m kriye pou ou lach paske gen de bagay ki fè m mal m pap kriye pou ou ou pa gen kote pou rete m di vin lakay la vin fè yon tan lakay la lè w ap travay w a chache kote pou rete m ba ou yon chanm ou ret nan kay la epi lòt ti mesye yo pran salon an Planèt avèk Gregory pran salon an epi tou ret nan ti chanm nan ou tèlman se yon fanm ki cho. Ou pa vle dòmi nan ti chanm nan non, tout lasent jounen wap dòmi anbrase Gregory paske Gregory mawozo ki fè Gregory pa plimen w bon m pa konnen, li gen dwa plimen w m pa konnen, m pa ka fè manti, m son moun ki pa konn fè manti m son moun ki m pap fè manti, m pa ka fè manti sou moun, m son moun m renmen pale verite m pap fè manti e ou mèt netwaye tout, m pa ka fè manti sou moun, ou wè map pale, sa manti ou fè sou mwen tèlman fè m mal. Ou se premye moun ki fè gwosè manti sa sou mwen pou ekri non pou di Djoulie te ou te souse koko m. Li fè m mal. Li fè m mal. Se gade m ap gade si matant mwen ap vini paske matant mwen pat vle m fè live la. Se gade veye m ap veye. Nan krèk mwen, kòman ou fè konn longè krèk mwen? Bondye pa vle moun madivin, sa w vin chache nan krèk mwen sèm, sa w vin chache la? Sa w vin chache nan krèk, kòman w fè konn longè krèk mwen, kòman w fè konn krèk, kijan w fè konn kijan krèk mwen fèt? Bon ou menm ou manke yon ti bout krèk, m pa konn kijan w fè manke yon ti bout krèk, ou manke yon ti bout krèk. Nan bò goch la l manke yon ti bout, anlè a l manke yon ti bout. Krèk ou manke yon ti bout. Kòman w fè konn lajè krèk mwen? Fò w di le pèp, fò w di le pèp kijan w fè konn, kijan w fè konn krèk mwen wi. Kijan w fè konn krèk mwen? Nan kisa m te ye avè w ki fè w konn krèk mwen? Kote w pase w wè krèk mwen? Kijan w fè konnen? Fò w di kijan w fè konnen? Mwen krèk ou manke yon ti bout nan bò goch la anlè a l manke yon ti bout. Si yo mande m kijan m ap di kijan m fè konnen. Mande m kijan m fè konnen m ap di nou kijan m fè konnen. Krèk ou manke yon ti bout. Gen de bagay m p ap repete paske m pa menm moun avè w. Gen de bagay m p ap repete. W ap pale bagay oh, moun te pran m avèk sesi, moun te pran m avèk sela, m te fè sesi, m te fè sela. Antouka Djoulie e zanmi w m te ye, tout sa w di se verite, tout sa w di w gen rezon. E zanmi w m te ye, tout sa w di te gen rezon. Paske se avè w m te konn vire, avè w m te konn tounen. Nou te konn al menm kote, nou te konn dòmi sou menm kabann, nou te konn ap, oh, m konn ap benyen nan douch ansanm avèk fi a, m ap savonnen l, l ap savonnen m wi. Ou pa t zanmi m non. Ou pa t zanmi m pou n ap benyen nan douch pou m ap savonnen w pou w ap savonnen m epi mwen menm m pa t zanmi w. Enben machè, on san lizaj ou ye. Si mwen menm m pa t zanmi w pou n ap benyen nan douch len ap benyen lòt, e moun ki zanmi w lan sa w fè avè l menm? Esplike sa w fè avèk zanmi w lan. Si mwen menm ou t ap benyen, m t ap benyen ansanm avè w, len ap benyen lòt, len ap foubi do lòt, ou pa t zanmi m. E moun ou zanmi l lan, sa w fè avè l? Sa w fè avè l? Men ou menm je w chèch wi machè. Ou pa moun. Ou pa moun. Si jodi a w ka kanpe w ka di w pa zanmi m, ou pa moun. E pa moun ou ye machè, on rès moun ou ye. Yo te konn pale m pou ou wi. Men m te di kite m wè l pou kò m. M sonje lè m antre nan bagay ou, moun yo tonbe fè pòs sou mwen nan MVP. Y ap di m konsa, o ou la, ou chita, poukisa w al nan ba moun sa yo, moun sa yo pa moun. De twa jou, moun sa yo pral fè videyo pou yo lage nan lari. De twa jou, moun sa yo pral lage w nan zen, de twa jou, moun sa yo pral joure w. M di kite m pou m wè l pou kò m. Paske mwen menm lè m te byen avèk Djoulie devan Letènèl, lè m te byen ansanm avèk Djoulie, Djoulie te konn trete m tankou prensès. M pa t janm panse si Djoulie te ka fè m yon bagay konsa jodi a, l te ka kanpe, l te ka di m pa zanmi l. M pa t janm panse sa. Djoulie te konn trete m tankou prensès, ou wè avan bagay sa te pase yè a. Si yon moun te vin kote m, li te di m yon bagay de Djoulie, m t ap goumen avè l paske pou jan Djoulie te konn trete m mwen menm. Sa k pou li a ba li l. Se lè l pa byen avè w li pa byen avè w, lè l byen avè w pa gen pi bon moun pase l non. Pa gen pi bon moun pase l. Kenpòt ti pwoblèm m gen an Djoulie gentan la pou mwen. Li kouri la pou mwen, kenpòt sa m genyen an. Manje konn fin kwit anndan m di m p ap manje manje sa, Djoulie voye achte pizza pou mwen wi pou l ban m manje. M konn wè yon bagay sou Facebook la m bezwen l m pran screenshot la m voye l bay Djoulie l achte l ban mwen wi. Oh! Kounya pou w ap di w pa zanmi m? Ou pa t zanmi m? Ebyen mèsi cheri, kòm ou pa t zanmi m m pa gen pwoblèm ansanm avè w mèsi. Tout sa w te konn fè pou mwen yo mèsi. Wi ou te konn achte rad ban mwen. Wi ou te konn ban m kòb. Mèsi bokou. Mèsi. Si se pou feyton ou te konn ban mwen yo mèsi. M te jwenn yo. Si rad ou te konn achte ban mwen yo pou feyton ou te konn ban mwen yo mèsi. W ap di w ban m 3 panye rad m te konn mete rès m te konn sesi manti. Sa e manti w fè bebe ou fè manti. Ou fè manti bebe. Yes ou te konn achte rad pou mwen. M pa gen pwoblèm lè w di sa. M pa gen pwoblèm lè w di sa. Ou te konn achte rad ban mwen. Wi ou te konn achte rad ban mwen. Wi ou te konn achte rad ban mwen Djoulie wi. Wi ou te konn ban m kòb. Men bagay w ap di konsa oh m te konn met rès rad ou. Ki rad ou m te konn mete Djoulie? M pa gen menm stil avè w. Ou di m te konn met tenis ou. Pye w 37 pye m 39 ou di m te konn met tenis ou. Ki tenis sè? Ki tenis m te konn mete a? Ki rad ou? Hein? Bondye tande m timoun, lè w wè w byen ansanm avèk Djoulie, mande kenpòt moun. Mande kenpòt moun. Mande Chouchou, mande Sara, mande Doni, mande kenpòt moun. Depi w wè lè w byen avèk Djoulie, pa gen pi bon moun pase l. Pa gen pi bon moun pase l lè w byen avè l non. Pa gen pi bon moun pase l. Li chouchoute w, li dolote w, li tolere w, li lò. W pa tande l di tout mesaj li te konn ap pale avè m, li te kenbe yo. E paske l te ap sere yon kou pou mwen anba men l, mwen m pa kenbe mesaj mwen avèk Djoulie. Depi m fin pale avèk Djoulie, m toujou efase mesaj mwen. Paske mennaj mwen an se yon moun ki renmen al nan telefòn mwen, gen de bagay m pale avèk Djoulie m pa konn renmen kite l wè. Depi m fin pale avèk Djoulie, m efase mesaj mwen. Men li menm li te toujou kenbe yo paske l te konnen li te gen yon kou l t ap bay yon jou kanmenm. Se sa k fè l te kenbe yo. Se sa k fè l te kenbe mesaj. Se sa k fè l te kenbe awodyo. Se sa k fè l te kenbe yo paske l konnen li te gen yon kou l ta pral bay. Djoulie te gen yon kou l ta pral bay anba men l. Oh! Pou jan m te byen avèk fi sa mezanmi, pou jan m te byen avèk fi sa. Si yon moun ap pale a Djoulie m soti pou m bat moun nan pou Djoulie. Depi yon moun site non Djoulie tout chè leve sou po m tèlman m te byen avèk fi sa. Paske fi a te ban m bò. Fi a pa t moutre m li te trèt. Non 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 non. Chouchou te konn ap rele manman chouchou fè fèt pou ou. Chouchou fè fèt pou ou l òganize tout bagay pou ou l fè fèt pou ou. Apre sa ou moute live ou di l kaka. Yon moun ki te fè fèt pou ou, yon moun ki depanse lajan l, ki depanse tan l li fè fèt pou ou wi, ou joure l. Doni ki te konn kanpe dèyè do w. Ki te konn kanpe dèyè do w te konn ap rele frè. Ou te konn ap rele frè ou moute live ou sal li. Se ou k pa bon. Ou menm ki pa bon e pa moun yo k pa bon se ou k pa bon. Se ou k pa bon paske tout moun pa ka pa bon e ou k pa bon. Ou pa moun. Moun pat janm zanmi w. Moun pat janm zanmi w non sè m. Moun pat janm zanmi w. Pa gen pwoblèm. Mwen m pat zanmi w men mèsi. Mèsi pou tout sa w te fè pou mwen sè m mèsi. Sa e close mwen menm. Sa poko close mwen menm avè w non m ap tann lè w vini. Si w gen, ou wè si w pa gen grenn nan bouda w, si w pa gen grenn nan bouda w tou ret kote w ye a. Depi w vin isit m ap bat ou sè. M tou di w sa. Ou wè m di w li trè lantman pou w ka tande. Talè a m t ap pale fò w gen dwa pa t tande sa m t ap di a, m t ap pale vit ou gen dwa pa t tande. Depi w vin isit m ap bat ou sè. Depi w met pye w isit Djouly kenpòt kote w ye a fè m konnen m ap rive sou ou m ap bat ou. E m ap bat ou live pou tout moun wè. Pou tout moun wè jan m ap bat ou. M ap bat ou. Mache ak moun paske ou menm ou twò piti pou mwen. Mache ak moun deyò lè w ap vin rankontre m. M ale. Se sa m te vin di wi. M pran Dawonn nan men l. Ou konn sa k fè m pa lonmen non Dawonn? Paske m toujou wè lè Djouly ap fè zen l yo, Dawonn pa janm dakò ansanm avè l. Paske m konn wè depi Djouly ap fè zen l yo, Dawonn pa janm dakò ansanm avè l. M pa konn sa moun nan di dèyè m, paske si jodi a Djouly di m pa t zanmi l, Dawonn gen dwa te konn di plis toujou, mwen m pa t konnen. Men mwen menm sa m te konn wè mwen menm, depi Djouly ap fè zen Dawonn pa t janm dakò avè l. Mwen menm lè m konn la m konn wè Djouly ap fè kaka l yo Dawonn pa t janm konn dakò ansanm avè l. Ditou pa. Se sa k fè m pa lonmen non Dawonn. M p ap lonmen non Dawonn paske m pa wè l lonmen non m. M pale ansanm avèk Djouly paske li menm li te pale ansanm avè m. Men m pa lonmen non Dawonn, m pa antre nan, m pa antre Dawonn nan bagay la, m pa antre l paske mwen menm, m toujou wè, m toujou wè l ap kouri dèyè Djouly lè Djouly ap fè zen l yo. Live ou wè l fè yè a, m pa menm kwè Dawonn te konnen. M pa menm kwè Dawonn te konnen l t ap fè live sa. Li fè live li, l fè l. Li pale sal. Djouly te bezwen desann mwen devan le pèp, ou desann mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Manman m ap manje kaka Ayiti pa gen pwoblèm. Men ou menm, depi a 13 an, a dlo nan je, ou te vin, ou te vin rakonte m nan douch la. A dlo nan je ou te vin rakonte m. Ou te vin rakonte m nan dlo nan je ou te vin rakonte m. Ou te di konsa a 13 an, manman w te pran yon nèg li pot ba ou pou kouche yon granmoun. Ou pa t ban m laj granmoun nan, si w te ban m laj granmoun nan, m t ap repete ki laj granmoun nan te genyen. Menm si moun nan te gen 17 an, 13 an ou te gen pou manman w, pwòp manman w wi, pwòp manman w ap karo avèk nèg. Jan w ye a e pa fòt ou sè m, e pa fòt ou. Se kote w fèt la, ou pa ta ka bon moun. E dèyè biwo kote w ap travay la pou w ta travay vre. Ou pa t ap ka fè lòt travay paske w te gentan gate, ou te gentan pouri. Ou te gentan gate, ou te gentan pouri. Manman m ap manje kaka Ayiti. Oh. Nan kisa manman m ye avè w are Nan kisa manman m re manman m ye ansanm avè w? Nan kisa manman m ye ansanm avè w? Kote w konn manman m? Lè manman m ap ban m kòl videyo m ap fè w pale a manman m. Konbyen fwa w moutre m manman w sou kòl videyo? Jamè. Wi on fwa. On fwa w te moutre m manman w wi m sonje avèk on ti pitit. On ti sè w. Manman m ansanm avèk tout ti sè w te sou kòl videyo w te moutre m yon fwa. On fwa ou te moutre m ni wi ou te moutre m ni on fwa. Mwen manman m toujou ap moutre w manman m. M pa konnen si Djoulie avèk Dawonn kite m pa konnen paske m pa pale ansanm avèk moun sa yo m pa konnen si yo kite. M pa konn si yo kite m pa konn si yo ansanm. Si si m santi Djoulie santi tou. Si m santi Djoulie santi paske ansanm e ansanm nou te konn vire ansanm nou te konn tounen ansanm nou te konn anbrase e ansanm nou te konn fè tout bagay. Swè k sot sou mwen al sou ou. Manje k sot nan djòl mwen al nan djòl ou. Si m santi ou santi tou. 21, 31, 41 menm ten an. Menm ten an. Èske Greggy te tonbe kriz lè Dawonn ta. M pa konnen, m pa konn bagay n ap di yo epi bagay sa yo pa enterese m. M gen apèl k ap plede moute e sa k fè, e sa k fè e bagay la ap bagay la. E sa k fè live la ap koupe a. M ale, sa m t ap di a m fin di l sè m. Anvan w wè w moute pou vin pale kaka, di moun sesi, di moun sela, m pa gon goud, jodi a m pa gon goud, m ka gon goud demen. Men ou menm, ban m di w, lè w fè yon pitit, kijan w ap fè esplike l kote w te konn ap travay sè m? Mwen m ka di timoun nan ok m te konn fè ACO, m te konn fè ACO nan yon otèl, wi m te konn fè ACO nan yon otèl li pap gen pwoblèm ansanm avè m. Men ou menm èske w ka mennen pitit ou nan travay ou a? Èske w ap ka mennen timoun ou an nan, pitit ou a, èske w ap ka mennen pitit ou yo nan travay kote w ap travay la? Dèyè biwo kote w ap travay la, èske w ap ka mennen pitit ou la manman? Kòm manman w te mete w nan lavi a a 13 an, ou gen dwa mete timoun ou yo nan lavi a tou. Men mwen menm kite m malerèz. Malerèz mwen an rete la, m pran malerèz mwen an jiske la, m pran l. M pran malerèz mwen an avèk tèt hot. Men dèyè biwo kote w ap travay la, men, manyè mennen moun dèyè biwo kote w ap travay la sè m. Manyen mennen moun dèyè biwo kote w ap travay la paske mwen menm m ka mennen moun kote m ap travay. M ap fè ACO nan otèl, m ap mennen moun kote m ap travay. M ap netwaye kaka nan otèl, m ap mennen moun kote m ap travay. Ou menm nan biwo kote w ap travay la. Nan biwo kote w ap travay la sè m, mennen moun al, mennen moun la, mennen moun al vizite. Fyè de tèt ou cheri. Nan estrangeli kote w ap travay la. Nan estrangeli kote w ap travay la, mennen moun la cheri, mennen moun la. Mennen moun al wè kote w ap bay viza, kote w ap bay definitif yo, mennen moun al la. Ou pa ka antre nan manman m, m pa t ap reponn ou sè m. M pa t ap reponn ou non. Ou wè si w pa t site non manman m. Ou wè si w pa t site non manman m, m pa t ap reponn ou. Ou site non manman m. O manman m ap manje kaka Ayiti, ki manman? Manman m ap manje kaka Ayiti. Manman m fè anpil bagay pou mwen cheri. Anvan w pale de manman m, fò w ta retounen kote manman w t al prezant, kote manman w t al ba w konyen avèk nèg la lè w te gen 13 an, pou al pase rès dechay yo nan dan w pou site non manman m. Pa site non manman m. Wi Johnny, dèyè biwo kote l ap travay la pou l mennen moun la, mwen menm kote m ap travay la m ka mennen moun la. Kòm e dèyè biwo l di l ap travay, pou l mennen moun dèyè biwo kote l ap travay la. E la pou l ale. Nou ta di konsa o depi yon moun papa, depi yon moun te byen ansanm avè l, yo di l ap travay nan kafe. Ebyen poukisa tout moun ki te byen ansanm avè w di w ap travay nan kafe sè m? Poukisa? Poukisa sè m? Poukisa? Poukisa tout moun ki pale ansanm avè w di w ap travay nan kafe? Poukisa? Kote w ap travay menm? Tout moun gen kontra travay pa vre? Ou gen kontra kote w t ap travay la. W ap travay yon kote w pa janm fè yon ti bout videyo kote w ap travay la. Mwen m t ap travay yon kote, kote m te konn ap fè aseo mwen. Men tout tan telefòn mwen nan men m m ap fè videyo wi, m live, m ap fè videyo. Wi m retounen di videyo ankò. Kòm nou te di, kòm m te di videyo lè m te nan MVP a m retounen di videyo ankò. E tout lasentjounen m ap fè videyo sè m. Lè bale m nan men m m ap fè videyo. Bale m nan men m m ap netwaye m ap fè videyo tout tan. Ou menm ta renmen dèyè biwo kote w ap travay la, kote w kwaze pye w. Kote w kwaze pye w ap travay la, fè yon ti bout videyo on lè. Kote w ap travay la, fè yon ti bout videyo. Mete sou stati w pou di men kote m ap travay la, men ofis mwen, se la m ap travay. M ta renmen w fè sa mwen menm. Fè sa on jou. Fè yon ti bout videyo 10 segond mete sou stati w, di men travay mwen. Men travay mwen, men kote m ap travay, se sa m ta renmen w fè. M ale. M pa t vini pou m fè tout tan sa, men fò m te pale, m ale. Wi. Mwen menm di sa, depi Djoulie parèt, li moutre yon fich kote l t al konpoze nan sètifika, mwen menm, m kite Facebook. M bay Facebook vag. E mwen menm tout sa m di, m fè l. M ap kite Facebook. Depi Djoulie ka moutre yon fich kote l t al konpoze nan sètifika, m pa bezwen konn si l te pase, si l pa t pase, jis fè foto fich ou t al konpoze nan sètifika, depoze l sou Facebook, mwen menm m kite Facebook. M kite Facebook ba ou. Enhen, travay la entèdi telefòn. Ki travay ki pa entèdi telefòn? Tout travay entèdi telefòn. Mwen m travay mwen entèdi telefòn wi. Men lè m al travay konsa, m konn pran ti tan, m fè yon ti bout videyo m mete sou stati m. Manyè mete l tou. Yo rayi w, yo rayi w poutèt w ap travay dèyè ofis kote w ap travay, nan biwo kote w ap travay la, yo rayi w, sa k fè y ap fè manti sou ou. Y ap fè manti sou ou sè m, y ap fè manti sou ou, tout moun ap fè manti sou ou. Depi yon moun te konnen w, depi yon moun te byen avè w, li di w ap travay nan kafe, manti y ap fè sou ou. Paske w ap travay dèyè ofis la k fè y ap fè manti sou ou. M ale o, fò m ale. M ale. Lè a fini, m ale. Sa m t ap di a, m gentan fin di l mwen menm. M gentan fin di l. M pa t ap reponn li. Ou wè, mande tout moun ki ekri m, ki pale ansanm avè m, yo di m pa reponn manzè, m pa reponn manzè. M pa t gade live manzè a. M pa t gade l. Se yon ti bout yo anrejistre yo voye ban mwen, m wè manzè ap denigre manman m, o manman m Ayiti l ap manje kaka. O manman m Ayiti l ap manje kaka. W ap pale de manman m? Anvan w pale de manman m, kote manman w t al ba w plimen ansanm avèk nèg la lè w te gen 13 an epi w retounen la w al pase dechay la nan kwen dan w pou lonmen non manman m, ou pa ka lonmen non m masè, ou pa ka lonmen non manman m Diva. Ou pa ka lonmen non manman m. Manman m pa menm moun ansanm avè w. Manman m fè edikasyon pitit li wi. Ou wè pou jis m granmoun la, m gen 23 zan la sou tèt mwen. Pou jis wè m granmoun nan la. M poko janm wè manman m antre lakay mwen avèk on nèg, jamè. Ou menm manman w e le swivan wi li te konn ap fè avè yo. Oh yo fè kadejak sou li. Ap vin bay manti. Sa m pa.